M ap klarifye pou tout moun. Komisè Muscadin pa t janm mande nou yon machin. Theriel Thelus pa t janm planifye pou l te fè komisè Muscadin kado yon veyikil. Se nan kad yon emisyon isi a, nou t ap pale ak komisè Muscadin aprè yon arestasyon l te fè, m kwè e t yon sèten Kendy, ke jiskaprezan dosye a transfere nan kabinè denstriksyon. Nou t ap pale sou misye, M di, a, pou travay komisè ap fè nan depatman an la nan Nip, mwen estime ke s on mank de respè pou komisè a, pou Leta pa ba l on machin. S on vye machin li te genyen depi sou, se Jovenel ki te ba li l. M kwè depi lè Jouthe te la, yo te ba l vye machin sa. Apre sa, yo pa janm vire je gade l. Pandan misye ap pale avè m la a, epi m gade ekran m la a, m wè mwen genyen lè sa a ant 7 a 8 mil moun ki konekte. Emisyon sa jou a, m di ke ben, èske n pa ka fè yon bagay? Epi, lè m gade moun, kantite moun ki konekte la a, epi m di ke nou gon bagay ke n ka fè. M pa kwè Muscadin ap fè yon travay kolosal konsa pou se vye machin sa misye ap woule. M di, èske n pa ka jwenn 2000 moun ki konekte la a, chak grenn moun sa yo ta sèlman ba nou 100 dola, sa ap ba nou 200 mil dola pou n achte 2 machin pou komisè Muscadin. Èske n sonje sa? E pa yon bagay ki te planifye non. M jis lage bagay la konsa. Mwen m lage l twon blag. Epi piblik mwen an pran l. Lè piblik la pran l, m wè moun yo serye. Moun yo di TT, fè yon bagay, etsetera, sa w ap fè, etsetera. Moun gentan zèl mwen rapid di m TT, ann ale, fò n sipòte l. Kounye a kisa n fè? M di Gardy, ann kreye yon GoFundMe, paske GoFundMe an, non sèlman l ap pèmèt tout moun toupatou kolekte, yo kapab bay, answit ap gen plis transparans. Èske n sonje sa? E de fèt, sa poko janm rive sou rezo sosyal yo avèk enfliyansè fasil ayisyen. Li te nan 10 000 moun lè sa, Xavier, tande byen, sa poko janm rive. E s on bagay istorik ke n te fè la a, nou lanse GoFundMe an, nan mwen de 48 è nou kolekte anviwon 50 000 dola. Èske n sonje sa? Eben, kisa k pase? Gwo kè pran nèg isi, nèg fache, anpil kòmantè, reyaksyon, tout nèg fin analis politik sou do dosye sa. Nan chak kote w pase sou rezo a, se sèl kòmantè k egziste. Gon se, gon ti klan nèg menm menm ki monte sou do TT. Men m pa m okipe yo. E moun pa konnen yo, kounye a ap site non m pou moun oblije konnen yo, m pa m reponn yo. M ap pran bal mwen ofon. Nèg yo pale, yo pale, nèg yo tèlman pale menm dòmi m pa ka dòmi. Kounye a, m ap reflechi, kisa m fè mal? Oh nèg tonbe di se pil koze pral di pil koze e yo menm di map pran prizon poutèt on GoFundMe alòske tout nèg kap konbat mwen yo tout abitye fè GoFundMe son peyi difisil tout nèg kap konbat mwen yo tout abitye fè GoFundMe m di men sak pase la jiskaske se gade n gade n wè GoFundMe ekri nou li di n ke GoFundMe an kanpe. Erezman pou mwen, yo retounen kòb la bay tout moun ki te gentan bay kòb la. Erezman pou mwen, paske gen detraktè te gentan kwè ke kòmsi se yon lajan pèdi. Erezman, tout moun ki te gentan bay sou GoFundMe an, yo retounen kòb la pou remèt moun yo. M di beniswa Letènèl. M di kèt, M pran yon kou, sa choke m, men m di m pap bay vag, fò m kontinye vanse. Ou wè akoz dosye sa, m gen 3 nimewo telefòn, tou lè 3 gen moncash sou yo, m pa ka itilize youn aktyèlman, paske e pa mon cash app, cash app bloke tout akoz dosye sa. Aktyèlman m pa ka resevwa yon dola ankò via cash app. M reziye m. Nou mande konsèy, nou pale a moun etc, moun ki konnen, ki ede n, ki di n bagay. Pil koze! Jiskaske nou itilize Zelle sèlman. Kounye a l vin pa fasil ak Zelle sèlman pou n chache kolekte 100 000 dola a, paske m vin pa ka achte 2 machin ankò. Kounye a m di bon, n ap aranje n pou n jwenn 100 000 dola pou n achte yon machin bay komisè Muscadin. M gade yon ti detraktè talè a ki kòmante anba Tripotay Lakay, ki di yon vye machin 2000 konbyen, nèg la pa menm konn sa l ap pale, ti blofè. Ekoute, lè m gade m wè ke pye m anvi mele, pye m mare, m rete ak Zelle sèlman. Erezman pou mwen, yo pa bloke Zelle la. Mwen ale nan bank, m al eksplike sitiyasyon etsetera bagay, erezman yo pa bloke Zelle la. Jiskaske n al chanje kont pèsonèl, nou kreye yon account business ki pèmèt ke n ka resevwa kòb sou li san pwoblèm. Men ou konn sa k pase? Toujou, ou wè Bondye toujou sere yon bagay pou nou wi. Mwen menm, m pa t janm konnen yon moun tankou Marie Olivier pa egzanp. M sezi. Lè m wè yon tèks vin sou telefòn mwen ki di m o se zanmi Muscadin bagay sesi, li ta renmen pale a Theriel, bagay, m di kiyès? M pa pran apèl konsa, Marie Olivier. Poutan, gen plizyè lòt òganizasyon ki pran pwojè a, ki dakò kolabore. Sa di, pandan m ap fè kè sote a, gen plizyè lòt asosyasyon, lòt nèg nan lòt espas, nan medya, etsetera, ki pran pwojè a, ki yo menm tou, yo kolekte fon, ke yo pa voye ban mwen non, yo voye dirèkteman sou kont konpayi a jiskaske n fè kòb la rive pou n achte machin nan. E lè nou depoze kòb lan, m tèlman pran frap, pran brimad, lè GoFundMe an kraze, kè m tèlman ap sote, m panike, m choke, epi m di tèt mwen, menm si se nan kòb pèsonèl mwen, kòb travay mwen, m ap kolekte fò m achte machin nan pou m leve defi a. M te planifye m al pran on ti vakans, on semèn vakans nan Matinik. Tande byen wi, se gwo frap m pran m reziste la a wi. Pandan m al pran on semèn vakans Matinik, lè m panse m ap pran ti vakans mwen pou m rilaks mwen un peu, pandan m ap reflechi ak dosye machin nan, epi sa w tande a, gon zen zilyèt ki vin nan kòsaj mwen baw. Epi m di mesye, m pran nan mera tout bon. Gade kote on vye rèv vin mete mwen. Epi sa w tande a, m tande on vye rèv ki pati, epi deblozay nan la repiblik. Malgre tou mwen reziste. Lè nou fè tout, nou kolekte, nou jwenn tout sipò sa yo, ke talè m pral pale avèk Marie Olivier pou l salye òganizasyon sa yo, ki dakò patisipe nan pwojè a. Lè nou bay tout kòb lan, mwen vin rann mwen kont ke kòb la rive a 97 550 paske n te bezwen 100 000 dola pou machin nan. Machin nan an li menm koute n 45 000 dola, blendaj la koute n 55 000 dola. Paske blendaj la li nan yon nivo siperyè ki plis kòrèk ke sa n te imajine. Fò y pa kenn nèg k ap pale, k ap di koze yo pa konnen. Sa fè m dakò a Muscadin t byen reponn kesyon sou bagay blendaj. Ki nivo blendaj la? Li sèlman t konnen l ak konpayi t fè l la. Epi lè m wè bagay la mare nèt, te rete 2550 dola, mwen ba li nan kòb pèsonèl mwen pou m ka fini a dosye sa a. E lè n reyisi fini l, lè Marie Olivier di m TT, men sa t manke, men sa t rete, men nou ba li, tout bagay kòrèk. E menm kwè n rete yon ti kòb anplis nan men konpayi a. Nou rete yon ti bagay anplis. Nou ret nenpòt 1100 dola nan men yo wi. Marie Olivier. Nou ret nenpòt menm 1100 dola nan men konpayi a. Fò yo ta bay li pou kawoutchou. Nou pral tcheke sou fò nou, fò règleman pa gate zanmi.